Fò nou kòmanse pale sou rezo sosyo pou nou kòmanse di sa. Rivyè Mawon ki te konn inonde nou, ki te konn kraze jaden nou yo, kote l? Nou sere l pou ou. Pou lè sechrès la rive, pou n lage l pou ou pou l al wouze jaden w. Men se sa n bezwen, frè m, sè m nan opozisyon yo. An nou goumen kont ensekirite ansanm, an nou met tèt nou ansanm pou n jwenn bon jan mannyè, bon jan antant pou konstitisyon ke pèp la mande a pou nou fè l ansanm, eleksyon yo pou nou fè yo ansanm. An nou met tèt nou ansanm pou nou etone lemond. Nou te etone lemond an 1803 a Vètyè. Men se tèt nou nou te met ansanm a Lakayè le 18 me 1803. Se sa k te fè nou te fè 18 novanm 1803. Jodi a, li pa twò ta. An nou etone lemond. Gon moun ki sou pouvwa nan peyi a, ki pa gen kè ki gen kont a pèsonn. Frè m, sè m nan opozisyon an, kèlkeswa sa nou tande nou di sou mwen nan radyo, je vous aime tous. Je vous adore. M pa gen yonn nan nou m rayi. Sa pa janm rive m. Paske m konnen peyi a, li bezwen m, li bezwen nou tout. Paske pil bandi sa yo k ap tiye polisye yo, se pou m dakò ke nou gen yon pa de responsabilite ladan l. Paske n ap goumen yonn kont lòt. Men si nou te met tèt nou ansanm, nou t ap met tout vakabon nan peyi a an dewout. Pa bliye vakabon yo anpil. Gen vakabon k ap alimante moun ak lajan yo, se vakabon yo ye. Gen vakabon ki abiye, k ap mete moun nan machin vit, bandi nan machin vit tente, se vakabon yo ye. Gen vakabon k achte zam ak bal nan peyi etranje pou voye isit, se vakabon yo ye. Epi plis ti vakabon k ap tire yo, vakabon ak sapat yo. E, m ap di nou sa, yo menm tou, hum, ki nan sitiyasyon sa a, jodi a yo an kontravansyon ak lalwa, se de viktim yo ye. Men yo an kontravansyon ak lalwa, paske yo tiye polisye, paske yo boule machin polisye, paske yo kidnape moun. Fò lalwa ba yo yon repons pwopòsyonèl a sa yo fè a. Men pa bliye, se viktim yo ye. Ann pa bat nan 10 an, nan 15 an pou n pa gen moun sa yo ankò. Nan yo, nou pa konn konbyen nan yo ki te ka rive doktè, enjenyè, agwonòm, sa yo vle. Se yon peyi ke nou konstwi jan li ye a. Paske gen moun ki pa gen kouraj. Gen twòp moun ki pa gen kouraj nan peyi a. Ou menm ki kache reveye w sot nan twou kote w ye a. Sispann voye ti mesaj konpliman ban mwen. E pa yo m bezwen kounye a. Vin pale tou. Vin di sa k fè w mal la. Tou manti al pa fon. Eske mete kouran nan peyi se yon bagay ki ka mal, ki fè ke edh sibi 5 atak nan 5 mwa? Eske konstwi wout nan peyi se yon bagay ki pa bon? Eske konstwi baraj irigasyon nan peyi se yon bagay ki pa bon? Eske ponpe dlo avèk solèy se yon bagay ki pa bon? Konstwi lekòl nan peyi se yon bagay ki pa bon? Eske mande m mande nou pou nou tout chita ansanm pou nou wè si n a soti peyi a nan sa l ye, eske sa pa bon? Majorite silansyez la reveye w. E mesye yo nan vilaj de Dieu m ap di nou sa pou m fini. Ranje kò nou. N ap rive sou nou. Si m gon konsèy m ka ban nou, chèche yon jan mete ba lèzam. Paske kèlkeswa jan an n ap rive sou nou. Paske peyi a gon prezidan k pa janm pè e ki pa lach. E ki gen anpil kouraj. Lapolis, lame Dayiti konnen m dèyè nou. M konnen gen reyinyon k ap fèt aktyèlman. Gen estrateji k ap mete. Vakabon pa ka mete nou an dewout. Pa gen dwa gon mèt kare nan peyi a ki se yon zòn de.